Èske nou pa konn wè ke li genyen de moun ki konn genyen de gwo pwoblèm nan lavi yo, men li enpe difisil pou ke yo idantifye pwoblèm sa a epi pou ke yo kapab rezoud li oubyen pou ke yo kapab solisyone pwoblèm sa a apre ke yo fin idantifye l lan? Nou konnen ke lavi lòm nan li menm li pa gen yon sèl fasèt ladan l. Lavi lòm nan li genyen apiprè 7 fasèt, alò mwen p ap gen tan pou ke mwen ta detaye tou le 7 fasèt ke lavi lòm nan li gen ladan l lan. Pafwa moun nan li kapab malad nan tou le 7 fasèt ke li genyen nan vi l yo. Men, malerezman, swa pa yon mank de konesans, li pa kapab idantifye, ok, kote ke nan fasèt ke li malad la, epi pou ke li kapab chèche solisyon pou li. Mwen chonje ke li genyen 2 òm biblik, 2 pwofèt de Dye, ki te genyen 2 pwoblèm diferan. E li gen youn ladan yo ki te idantifye pwoblèm pa li a byen rapid. Ok? E li gen youn ladan yo ki te vin gen anpil difikilte pou ke li te kapab idantifye pwoblèm pa l la. E li pa t menm rive idantifye l. E mwen chonje ke Ezayi. Kote ke apre ke Ezayi, li te fè yon vizyon, zye l te wè Bondye, li te gen yon pwoblèm nan lavi li, li idantifye pwoblèm nan trè, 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 trè rapid, avan sa ke li te vin anpire. Kote ke Ezayi li wè Bondye, li wè twòn Bondye a, epi premye bagay ke li di, li pa mande anyen, li pa di, li di malè a mwa. Je suis perdu, car je suis un homme dont les lèvres sont impures. J'habite au milieu d'un peuple dont les lèvres sont impures et mes yeux ont vu le roi, l'Éternel des armées. Sa vle di, premye bagay ke Ezayi li fè antanke yon òm trè entèlijan, paske yon moun konsa se yon moun ki vrèman entèlijan, li idantifye pwoblèm ke l genyen an avan tout bagay, epi apre sa nou konnen kisa ki te pase, ke Dye li menm lè l wè Ezayi idantifye pwoblèm nan, epi li voye yon zanj pran yon chabon sou lotèl lan, epi li vin pirifye lang Ezayi. Jodi a m panse ke mwen menm avè w nou ta sipoze yon Ezayi, ok, pou nou idantifye pwoblèm ke nou genyen an rapid. E nou vin jwenn yon dezyèm pwofèt, yon dezyèm òm. Li gen plizyè istwa, wi, ke m te kapab rakonte nou, wi, ok, men m jis pran de sa yo. Pou ke m ka fè w konprann sa ke mwen pral di an. Kote ke Dye li te anvwaye Jonas a Niniv. Men Jonas li dezobeyi, li pran yon lòt direksyon, li pran yon lòt destinasyon. Ou konn akoz de kisa? Paske Jonas te vin gen yon ògèy bato, li di, m pa prale a Niniv, mwen prale a Tasi. Paske si ke mwen ale a Niniv, mwen konnen ke Dye son Dye de mizèrikòd ke li ye, si m al preche, pèp la li repanti, mwen konnen Dye li pap voye malè ke li tap voye sou li a. E malgre ke Jonas, Dye mennen n fason ke l te mennen n nan a Niniv nan vant pwason an, nou wè ke apre ke Jonas te fin preche pèp Niniv lan, pèp la li vin repanti, ok? Yo pran sak, yo fè jèn epi yo repanti devan Dye. Nou wè malgre sa, ògèy lan toujou ap wonje kè Jonas. Kote ke lè Jonas li fin preche pèp lan, epi Dye fè pèp lan gras, paske Dye son Dye de mizèrikòd, epi Jonas di, an wi, m te konnen ke son Dye konsa w ye wi, ou konprann, son Dye de mizèrikòd ke w ye. E nou konnen nan istwa ki sa ki te pase. Jonas te gen yon pwoblèm, pwoblèm nan kisa ke l te ye? Se ògèy, antanke yon pwofèt de Dye ki pa ta dwe genyen sa non. Men li pa t kapab idantifye sa ke li te genyen malgre pèp la te repanti. Olye pou ke li ta kontan, olye pou ke li ta rejwi, men li te fache pi rèd, li te arive ap diskite avèk Dye. Kisa ke mwen vin di w? Ou wè si ke pa egzanp ou pa kapab idantifye pwoblèm ke ou genyen nan vi w la, konnen ou pap janm ka chanje. Pwoblèm ou an se kisa ke li ye egzakteman? Eske ou se yon moun ki pale anpil? Paske nou konnen li gen anpil moun se jako repèt ke yo ye. Li gen anpil moun, yo pa ka fèmen bouch yo pou yon segond e yo menm ap pale de choz oubyen de pawòl san sans. Yo menm ap eksplike de bagay ke yo pat sipoze eksplike ditou. Eske ou se yon moun, pa egzanp, ki pa kapab ekonomize tout sa ke ou genyen nan men w, ou gate nan fen mwa ou pa gen anyen ditou? Nou pa konn wè ke, pa egzanp, pafwa, li gen moun ki tèlman pa entèlijan. Pafwa yo anfas des économistes. Olye ke pou ke yo ta poze des kesyon itil, des kesyon k ap vrèman ede yo avanse, pran sou kesyon finansyè, kisa ke yo premyè fè? Yo prale telefòn yo foto. Bon, sa son mank dentèlijans ke sa li menm li ye. Ok, paske li genyen de kote ke ou twouve w, li gen de plas ke ou twouve w, sensèman se kesyon pou ke ou poze kesyon entèlijan e w ap resevwa de bòn repons k ap ede w avanse. M ap kontinye poze kesyon an toujou. Eske ou se yon moun ki pa ka onore yon moun ki te fè yon byen pou ou, yon moun ki te ede w dan dè moman nwa, dan dè moman difisil? Eske ou se yon moun ki pa ka onore yon moun ki te fè yon bagay ki byen pou ou? Eske ou se yon moun ki pa ka jete ògèy ou de kote pou ke ou onore yon moun retire w nan yon nesesite? Eske ou se yon moun konsa? Eske ou se yon moun osi, pa egzanp, ki renmen pale betiz? Paske nou konnen ke li gen moun, depi yo ouvri bouch yo, sa ki soti nan bouch yo, se de gwo mo, ou konprann, de gwo betiz ki soti nan bouch yo. Eske ou se yon moun konsa? Eske ou se yon moun, pa egzanp, ki renmen imilye lòt moun? Sa vle di entèl li pa ranw, ok? Pouvi ke ou genyen yon ti nivo ki un peu plus élevé ke moun sa, pou menm moun sa li pa ranw, ou pa ka chita menm kote avèk moun sa, menm yon enfòmasyon ke moun sa li ta vin mande ou, ou tou prèt pou ke ou pa ba li enfòmasyon. Èske ou se yon moun ki renmen imilye lòt moun? Ki pwoblèm menm ke ou genyen nan lavi ou? Jodi a, mwen vin di ou yon bagay. Idantifye pwoblèm ke ou genyen an. Èske pwoblèm ke ou genyen an se yon pwoblèm emosyonèl? Èske se emosyon w ki ap ba ou pwoblèm? Ou son moun, tout reyaksyon ou, ou toujou ap reyaji pa emosyon, ou konprann mwen, tout sa ke, tout desizyon ke w ap pran, se de, ou son moun ki vrèman emotif. Èske ou se yon moun konsa? Si ke ou se yon moun konsa, ou bezwen chache sa ke yo rele entèlijans emosyonèl e pou aprann anpil, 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 anpil bagay. Ok? Pwoblèm ou an, se kisa ke li ye egzakteman? Toujou nan menm kad kesyon. Èske ou son moun ki gen yon estime de soi trè, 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 trè ba? Ou son moun èske ou toujou santi ke pa egzanp ou abandone? Èske ou se yon moun, pa egzanp, ki gen yon bagay amè ki pran kontwòl kè w, ou pa kapab padone yon moun ki te fè w yon bagay ki mal dans le passé? Pafwa, nou konn wè ke li gen moun ki fè yon moun yon bagay, e moun nan li di mwen menm m pa ka dijere moun sa, m pa ka wè moun sa, li pa kapab padone moun sa. Pafwa li gen moun ki menm ale pi lwen, ki di ke toutotan ke 10 liv tè pa tonbe sou lestomak mwen, m pap janm padone moun sa. E son gwo erè ke ou fè, son mank de entèlijans. Paske, ban m di w byen, lè 10 liv tè tonbe sou lestomak ou, gade, si ke ou te gen yon moun anndan kè w, ou deja konnen sou ki bò ke ou prale wi. E mwen chonje ke la Bib di, nan Ebre 12, le vèsè 14, li di, recherchez la paix avec tout moun et la sanctification, paske san laquelle personne ne verra le Seigneur. Ou wè sa a son prensip biblik ke l ye. Ou konnen w pa konn kisa ki prensip lan. Prensip son, se kòmsi son règ ou konprann pou ke ou swiv. Recherchez la paix son prensip. Dezyèmman, la sanctification son lòt prensip. Paske san de bagay sa yo, li di pèsòn p ap ka wè fas de Dye. Ou wè si ke, pa egzanp, ou gon moun anndan kè ou, ok, ou pa kapab padone moun sa a. Ou wè ke si w pa t retire moun sa nan kè w avan 10 liv tè a te tonbe sou lestomak ou, ou wè ke sa vle di ou p ap ka wè la face de Dieu. Ok? Ebyen, ki pwoblèm, kesyon m ap poze w, ki pwoblèm nan tout sa yo ke mwen menm, mwen sot site la a? Ki pwoblèm ou? Ebyen, si ke ou gen youn nan pwoblèm sa yo ke mwen sot site la, m te ka site anpil lòt, anpil lòt bagay. Men m jis vin avèk sa yo sèlman. Ebyen, si ke ou gen youn nan pwoblèm sa yo, ou bezwen idantifye pwoblèm nan trè rapid. Epi pou ke ou chèche de solisyon pou ke ou kapab rezoud pwoblèm sa. Paske li pa gen okenn pwoblèm ki pa genyen solisyon. Mwen menm, m poko janm wè yon pwoblèm nan matematik ki pa genyen solisyon. Tout pwoblèm genyen solisyon. Ok? M ap pran yon egzanp avèk nou. Egzanp Adan avèk Èv. Kote ke, lè ke sèpan an li te sedui Èv, epi Èv manje fwi a, epi li bay mari l nan fwi a, epi zye yo vin ouvri, yo vin gen la konesans di byen e di mal, epi lè Dye li parèt nan jaden an, li rele yo, epi yo al kache, epi Adan li vin parèt, li di, se pa vwa w ke m pa tande non mèt, men m al kache, paske mwen ni. Epi Dye di, kiyès ki fè w konnen, kisa k fè w konnen ke w ni? Epi li akize fanm nan, li di, fanm ke w te ban mwen an, ok, ban m manje nan fwi ke w te di piga ke nou manyen an. Fanm nan li menm, li akize sèpan an. Jodi a, ban m di w, wè li gen de bagay k ap pase nan lavi w jodi a, se paske ou pa yon moun ki responsab, ou pa pran responsablite w an men wi, ou pa yon moun ki mature. Pafwa li gen bagay ke w fè, se ou menm ki pou pran responsablite w an men. Jete sa w fè a nan vizaj ou. Ok, di sa, wi se mwen menm ki koupab. Mwen pat sipoze fè sa a. E si ke ou fè ou fè sa, w ap wè ke rapid w ap jwenn solisyon. E kisa ke Dye li menm li te fè nan sitiyasyon sa a? Li te oblije pini tou le twa, sèpan, fanm, òm. Li pini tou le twa. Men si Adan li te di, a, fwi ke ou te di m piga ke m manje a, m manje l wi. Pafwa nou renmen transfere sa ke nou fè sou do moun anpil, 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 anpil. Se yon bagay ke m wè ki vrèman nan kominote pa nou an k ap ravaje l. Nou vrèman transfere pafwa yon bagay grav ke nou fè, ki kapab pote de konsekans sou lavi nou. Nou renmen transfere l sou do moun. E ban m di w yon bagay, Labib di yon bagay. Li di tout sa ke ou plante, w ap rekòlte l. Pafwa, ou gen dwa te konn ap fè mal, epi ou vin ap fè byen. Sa pa vle di ke ou p ap rekòlte mal ke ou te fè a, paske se yon bagay natirèl ke li ye. Ok? W ap, kanmenm w ap rekòlte mal ke ou te fè a. Sèlman, lè ke moman an li pase, si ke ou kounye a ou kontinye fè byen, w ap vin kòmanse ap rekòlte byen nèt ale. Ok? Men se pa pou di ke a bon, bon mwen, pouvi ke kounye a m kòmanse fè byen, mwen p ap rekòlte mal ke m te, tout sa ke ou seme, w ap rekòlte l. Paske se yon bagay natirèl ke li ye. Jodi an, konsèy mwen pou ou, idantifye pwoblèm ki nan lavi w la, epi ale chèche solisyon an. Solisyon yo la. Solisyon yo la. Paske li pa gen okenn pwoblèm ki egziste dan le mond ki pa genyen solisyon. Gen anpil pwoblèm ke nou genyen, se nou ki pou chache rezoud li. Pa egzanp, Bondye kapab padone w, men li pa kapab padone pou ou. Si w gen yon pwoblèm avèk yon moun, se ou menm ki pou chèche moun nan pou ke w rezoud li. Si ke moun nan li te fè yon bagay ki grav, ou ka di, a bon frè m, an nou kite sa, m padone w. Bondye pa ka padone pou ou menm. Se sa k fè ke yo rele li Dieu de l'impossible. Dieu toujou aji dans l'impossibilité. Ok, lè ka li depase nou menm, se la ke Dieu li menm li aji. E sa fè ke la Bible di, pa egzanp, les choses cachées sont à Dieu, les choses révélées sont à nous. Tout sa ke Dieu li revele se avèk nou li. Sa se des choses possibles. Pa egzanp, m konn toujou pran egzanp sa pafwa. M konn di ke Dieu, li kreye tout matyè premye yo. Men èske Dieu li menm li janm fè yon chèz? Li pa janm fè yon chèz. Kiyès ki ale koupe bwa a, al fè yon seri de bagay pou ke li kapab, sa vle di fè chèz la, pou ke nou menm nou chita. Se nou menm lòm ki pou ale al fè jan de bagay sa yo. Choz enposib la, Dieu li menm li fè l, li kreye pye bwa ki se matyè premye an, ou menm lòm nan, li kreye sab la ki se matyè premye an, pou ke ou menm lòm nan, akoz de konesans ke li ba ou, pou ke ou kapab sa vle di travay yo, pou fè yon seri de objè ansanm avèk yo. Chèche idantifye pwoblèm ou an. Si se yon pwoblèm enposib ke li ye, ou pa ka fè anyen ladan l, se Dieu k ap rezoud li. Men si l posib, se ou k pou chèche fòmil lan epi rezoud pwoblèm nan.